kijan tout bagay ye, kijan sante a ye? Anfòm Pacheco, anfòm, gras a Dye, tout bagay anfòm, nivo sante, n ap avanse. E kite m tou pwofite salye tout super branche, tout entènot yo ki branche Konpa Magazine. Bon, Maestro Jolicoeur, m p ap ba w manti, e nou oblije rantre an kontak avèk ou jodi a paske gen anpil pawòl nan lari a, e sou djaz ou a. Anpil pawòl, e m p ap kache w, e m oblije di w sa tou, ke nou te kontakte Pedro sou bagay sa, misye di ke l potko pre pou l pale. So nou di w ban m kontakte Maestro Jolicoeur pou wè sa k ap pase apwopo de djaz la. Ki eta de sante djaz la pandan ke m ap pale avèk ou la nan moman, Maestro Jolicoeur? Bon, Pachuco, e kòm bagay la te deja gen nenpòt 2 semèn deja ke gen bri k ap kouri, bon, m panse ke la pa gen okenn rezèv, m te ka di w an tèm de enfòmasyon ke m panse ke m te ka eseye, m te ka di w ap kache. Efektivman, ke se an tèm de konfimasyon, se ke efektivman ke djaz la vrèman gon kriz l ap pase nan moman an. E kote nou ka konfime ke nou genyen 3 a 4 mizisyen ki kite djaz la. 3 ou 4 mizisyen ki kite djaz la? Yep. Ok, Maestro Jolicoeur, kiyès ladan yo? Èske w ka di moun yo kiyès ki kite? Avèk ki enstriman ke yo jwe? Bon, pou konfime, m ka konfime ke El Primo gita kite. Lolo tanbou kite, epi batè a Fòfò kite. Bon, te gon mizisyen ki te kite avan deja tou, ke sa te, ki te gon mizisyen ki te kite avan, ki se Ricky. Waw, waw, waw. Ok, men Maestro Jolicoeur, poukisa yo kite? Èske w ka di nou ki rezon, ki rezon ki fè ke nou gen, djaz la ap pase kriz sa? Ki rezon ki fè ke 4 mizisyen sa yo kite? Bon, jan m di w la, ke nan moman la, ou konnen djaz la, li gon kriz, ke vrèman, jan m di w la, se yon vrèman yon kriz. E pèsonèlman, pa rapò avèk, m te ka di ke enfòmasyon, wi, se vre ke enfòmasyon yo vrè, se ke mizisyen sa yo kite, se pa rapò avèk jan yo di l la, m ap di jan yo di l la, e ke di ke se tretman epi konpòtman, e sitou pa rapò avèk Pedro, manadjè a, ke fè yo kite. Ok, epi, paske se pa, se, kòman m ta di sa, se de bagay ke m ka konfime ke se pa, se yon bagay ki fèt pase, oubyen, kòman m ta di, se de bagay ki repwodui ke nèg yo, ke ni mwen menm pèsonèlman tou, ke pa rapò avèk sa, ke m pa ka fè anyen pou sa, pou evite sa. Bon, finalman, chak nèg pran desizyon yo, epi bagay la eksploze. Ou di ke se konpòtman Pedro ki fè yo kite, se sa w di m la? Efektivman, wi. Pou m repete yo ankò, epi pou konfime sa. Èske ou eseye jere sa kòm maestro djaz la, kòmsi pou pale avèk Pedro, oubyen pou pale avèk mizisyen ki kite yo, kòmsi pou te eseye jere sitiyasyon, kòm maestro djaz? Bon, wi, fò m di w ke se de sitiyasyon ke m abitye jere deja. Ok? Se de bagay ke m a jere deja, te gen premye fwa ke gen mizisyen ki te kite deja, gen sa te kite, ke m abitye jere deja. Bon, sof ke se yon bagay ki toujou ap repete, ki pa janm, petèt, gon ola nan sa, ke m vin, jesyon vin enpwisan ankò, m pa ka jere l ankò, ke, ba, fè a konn a, sa m t ap eseye evite a, li pwodui. Li rive fèt. So ke apati de moman sa la, ke yon bagay ke w ap ede a chak fwa w ap jere, m panse ke fò li pran lòt faz, fò li pran lòt faz ki bezwen yon lòt, ki yon lòt apwòch. Èske ou pale avèk manager Lionel L e kijan ke Lionel L jere sitiyasyon sa yo? Se paske misye Kanada, se sur ke li pa la tout tan pou wè sa k ap pase nan repetisyon oubyen sa k ap pase pandan djaz la ap jwe. Men kanmenm, ou menm avèk Pedro, nou gen kontak dirèk avèk manager a, kijan misye jere dosye sa yo? Fò m di w ke a chak fwa ke bagay sa yo pwodui, e an kèlke sòt, sa vle di ke se prèske m te ka di w, tankou, se kòm m te ka di w, an tèm de moun k ap reprimande oubyen moun ki eseye atake dirèkteman avèk Pedro sou de pwen, se toujou mwen menm. Ke manager a li menm, ke an Lionel, petèt, misye gen dwa eseye pale, men petèt misye pa, petèt ke nan pa manke konvenkan pou Pedro. Men a chak fwa ke se toujou, pa egzanp, vin yon rapò dirèk ant mwen menm avèk Pedro, kòm se nou de a ki te fòme gwoup la. a di ke li vin toujou vin nan prezante yon pwoblèm konsa ant mwen ak misye sou kesyon yo, epi ke manadjè a toujou mete l nan pozisyon ke li oblije ret nan mitan nou, ke li pa vrèman pran yon pozisyon, oubyen m te ka di, oubyen pou sipòte sa ki jis lan. E di ke, ki fè ke Pedro toujou nan sitiyasyon ke li panse ke li alèz, oubyen li pa vrèman jwenn yon majorite ki ap diskite bagay ansanm avè l. Kounye a li vin toujou prèske parèt, w a di se yon pwoblèm pèsonèl ke m gen avè l, ke n ap diskite sou de pwen ke pou m di ke gen yon estrikti ki pou mete, gen yon fason pou bagay yo fèt yon lòt jan. Waw! E bon, èske ou menm, sa vle di ke menm ou menm tou ou pa gen fason de kominikasyon pou ka rive sou Pedro? Paske si w di ke Lionel L toujou mete tèt li nan mitan, li pa vle rantre twò fon nan bagay yo kòm manadjè. So ou menm ou pa gen kontwòl Pedro kote ke ou ka pale avè l pou l ka tande w e pou jere whatever pwoblèm ki genyen nan djaz la. A chak fwa gen yon kriz konsa, yon pwoblèm konsa ki prezante, a chak fwa ke nou pale, nou, misye toujou kontinye a di yon pozisyon, bon, e ok ke nou eseye jere bagay yo, ok, yon lòt fason, ke nou eseye amelyore sitiyasyon an. Men, se yon, kòm nou ka di w, se yon bagay m te ka di w, e ki chèche le natirèl, li rive toujou galo, sa di ke misye toujou retounen nan yon mòd pou fè de bagay ki ti jan vin nan toujou nan menm pwoblèm nan, se ke ki vin sisite anpil, anpil kontradiksyon, anpil pale anpil, ke m sonje ke dènye ke pale m te fè menm avan evenman sa a rive, ke m te pale ansanm ak misye, m te di misye, you know what, se paske sa k ap fèt la, si w wè si pwoblèm sa toujou ap rive, se paske n ap fonksyone nan bouch. Ok? Dorenavan, fò n make sure ke n fè bagay yo sou papye, gen yon règleman entèn, gen tout fonksyònman nan pou pèmèt ke chak moun respekte wòl yo, pou evite ke chak moun deside, oubyen chak moun di sa yo vle, lè yo vle. E se sa ke m te avanse. Bon, yon tan, sa di ke misye gen la pran, tande misye fè kòmsi l pa konprann, oubyen m te eksplike l a, nou nan tout bagay sa dispozisyon pou m pran, tout sa. Dayè, l te dakò, men pou konprann pou sitiyasyon pou m jere l konsa, men ofiyamezi bagay sa, mezi sa yo pa janm pran, ki koz ke vin gen grenad la ki fèt toujou, epi vin akouche avèk, malerezman, avèk rezilta sa, kote ke an pati, majorite djaz la vin inaktif. Alò, ki solisyon an, Maestro Jolicoeur? Èske pou le moman, n ap chache mizisyen pou ranplase sa ki kite yo? Ou menm kòm maestro, m ta sipoze panse ke se wòl ou. Yeah, men pèsonèlman, egzakteman, mwen m te deside, m pa deside rekòmanse chache mizisyen, mizapa ke, paske pwoblèm nan pwoblèm entèn li ye. M te deside ke m pa antre nan lojik sa a, petèt se, paske a chak fwa se toujou yon mizisyen kite epi chache yon lòt mizisyen, tout sa, non. Pwoblèm nan pa o nivo de mizisyen ni k ap kite yo, pwoblèm nan se yon pwoblèm entèn prensipalman pa rapò avèk Pedro, paske jiska prezan ke se sa mwen menm a misye ke nou te ap eseye repale sou bagay yo, bon finalman ke misye, m pa konnen si se yon pwoblèm nan tèt misye genyen, misye tankou m te ka di w vin sanse pito chwazi ke nou menm avè l, ke nou kanpe sou kolaborasyon an, epi ke nou kanpe sou kolaborasyon an, sa vle di ke kounye a la nou rete, kounye a n ap diskite, bon, si m te ba nèg yo tan, sa vle di ke n ap diskite kounye a la petèt de avni de djapòt, men jiska prezan se nan faz sa n ye, men paske misye pito chwazi fè la sourdorèy, oubyen misye pito chwazi pa aksepte ke li gon tò, oubyen misye vle konpòte l, misye vle plis rann kont ke se moun ki gen pwoblèm avè l, olye ke misye eseye analize ke pwoblèm sa k ap rive a, se jisteman, se tout moun ki gen ralbòl de kominikasyon li, de konpòtman li, de fason de fè li. Men tann mwen, e m ap eseye gade m wè si m byen tande, si m byen konprann sa w di a la. Ou di m konsa ke Pedro Force di w konsa ke li pito kanpe djapòt kolaborasyon ou menm avè l la, e sa w ap di m la kòmsi ke pou nou tou lè de ki kòmanse djaz la pou n fè wout diferan? Yeah, egzakteman. Egzakteman. E okontrè, misye di l, misye di l nan bouch. Mwen m te tèlman make sure te bezwen di misye sa l di a, m te bezwen pou l asime byen, pou l konsyan de sa l di a. Ke mwen te fè yon rezime, m te ekri misye yon lèt, m rezime misye yon lèt, kòm Lionel te temwen tou, m ekri tou lè de lèt lan pou yo siyen, ke m di misye pou l siyen deklarasyon l fè a. E ke pou paske pou m te ka gen papa, paske li di l nan bouch, li repete l, e l di l ke sa l di a li, se kòm se konsa l wè li konsyan de sa l di a. Men kòm les paroles s'en vont, m dokimante l epi m di pou l siyen. Men jiska prezan se nan faz sa n ye, a di ke se bon pou mwen menm, paske m pa pral fè, jan di an, se ke pwoblèm sa yo, se kòm m te ka di w, se pa yon pwoblèm ki vini premye fwa, oubyen se yon bagay ki just fèt epi pou n abitye. Se yon bagay ke ki abitye fèt, m abitye jere, nou abitye diskite, nou abitye reprimande oubyen pou kote di ke jan de konpòtman sa fò l chanje yo. Bon, misye pa deside chanje, epi bon, definitivman, se ke la, m panse ke bagay la rive nan yon faz pou li fè lòt swivi pou l fè. Waw, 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 waw. Kèt, m pa konprann bagay sa menm. E ou pa konprann. Pou jan mwen konnen ke nou travay di pou nou rive kote nou rive, kote nou rive a la. Paske nou soti lwen pou nou rive la, epi kounye a, le moman ke nou pral eksploze, nou gon plak k ap mache, mizik k ap mache, epi kounye a se la bagay sa. M pa konprann bagay sa. Jolicoeur, èske se konplo ke yo fè sou do djaz la? Oubyen se nou menm ki pa konn kijan pou nou jere siksè? M pa konprann bagay sa. Patrick, de mon côté, m fè anpil efò. Lè m di w m fè anpil efò, m fè anpil efò. Anpil efò pou evite ke nou rive la. E se yon bagay ki. Gon bri telefòn k ap, eskize m, gon bri telefòn k ap. Wi, repete. Vas-y. Se, m fè anpil efò pou te evite ke pou n rive nan sitiyasyon sa, paske mwen konnen ke sa se vrèman tris, se vrèman, se pa vrèman joli sa, pou n rive nan sitiyasyon, m te ka di w, yon djaz ki fèk gon albòm k ap jwe, epi tout, yon djaz k ap byen jwe nan moman an, e tout moun fin prèske damou djaz la k ap jwe nan moman an la, epi kounye a la pou jis yon konpòtman timoun, ok, epi ki koz ke men pa la rive nan faz la. Malgre m fè anpil efò, m pa t rive nan pwen sa a. Sa di pou m pa t menm rive nan kesyon. Paske dabitid, si ou ka wè sa pati, kèlkeswa pwoblèm ki gen nan djapot, djapot gen 3 zan, kèlkeswa bagay ki gen nan djapot, m toujou make sure ke nou jere sa entèn, bagay la pa janm tankou rive deyò. Ok? Si w wè jounen de jodi an, ou wè ke bagay sa vrèman avanse, se paske se, m panse se rive nan limit li. Bon, ban m di w, bagay sa konn rive de seri de djaz ke se nan mizik ayisyèn nan oubyen lòt mizik entènasyonal, bagay sa yo de lòt kote. Èske se siksè a ki vin fè ke nou menm nou pa ka jere? Paske anvan nou te yon ekip, nou potko eksploze, tout bagay te oke, te nòmal. Kounye an siksè a kòmanse rive, èske se sipèsta k ap monte nan tèt nou tou lè de, ke se ou menm, ke se Pedro, m pa konnen, m pa konprann bagay sa a. Ok. An pati, egzakteman. An pati, se ke aspè sa a, se ke m pa gen foli sa a. M pa t janm gen foli ni sipèsta oubyen m konnen ke tankou m gen foli sipèsta k monte nan tèt mwen, non, m pa mwen sa. Mwen, m se yon moun ki toujou, toujou, e se yon moun ki toujou prè pou m tankou travay, se nan travay, se nan sa mwen kwè avèk djaz la. Sa vle di ke djaz la ap delivre. Se nòmal ke Pedro Christian frontman, se misye ki vizaj anblematik djaz la, se nòmal ke misye li menm antanke frontman, se li menm ki sipèsta a, se li menm, kòm m te ka di w, k ap resevwa anpil, kòm m te ka di w, glwa bèk tou fre. M a di ke sa ka rive ke misye, bon, sa ka dekontwole misye nan sans, paske an pati, se ke a la baz de tout djaz la, men mwen menm pèsonèlman, di ke lè nou, lè n ap eseye, m te ka di w, eseye kalme yon bagay, oubyen kontwole yon bagay, se ke yonn moun, sèl moun ki toujou, m te ka di w, prèske se yon moun ki enkontwolab la, se Pedro. Sa di ke se, m panse ke si gon pwoblèm o nivo de ki pa gen kontwòl de konpòtman, men pa gen kontwòl de kominikasyon, men pa gen kontwòl de siksè, m panse ke se Pedro. Sa di ke se fò misye, se responsabilite sa ke m bezwen fò misye asime ke si gon ekip deriv k ap rive la, si gon li pa fot, li pa inosan ladan l. Misye se yon moun ki trè fotif. E anplis de sa, se ke malerezman se sa ki rive, se ke mizisyen yo kite akoz de ou ke sèlman y akize, epi ki vin koz tout bagay sa yo. Sa vle di ke la, m panse ke pou m reponn a kesyon la, m panse ke se, li parèt vrèsanblab ke misye pa gen, misye pa ka kontwole dimansyon an. Ok, èske ou panse, paske w ap deal a Pedro lontan, m si ke ou te konn Pedro depi anvan djapot, e èske, wi, èske ou wè ke Pedro chanje? Siksè a, èske siksè a chanje Pedro daprè ou menm, kòm ou konn misye byen? Bon, e petèt gen de bagay konn avèk abitid, paske nan tout anviwònman djapot, m se moun, apa de fanmi m, m se moun ki plis gen plis tan avèk Pedro. Sa di ke petèt abitid la ke m gen a misye de lontan, petèt gen de bagay ki gen avegle, gen de bagay m gen dwa pa wè yo, men gen de bagay ke m wè. Ok? Gen de bagay ke m wè, tankou, ke, an tèm de chanjman, se ke, ke m ka konsyan de sa. Yeah, m vin wè ke misye se yon moun ki, ke gen de bagay m te ka di ke, ann di pa egzanp, tankou, si m ta pran yon egzanp, ann di ke, m pa konn di, sa vle di ke misye gen dwa vini epi misye ap fè atis sou ansanm de mizisyen yo. Ou konprann? Sa vle di ke misye gen dwa vini la, epi misye gen dwa pase, epi misye pa di nèg yo bonswa, bagay se, m di kèt. Wè, m ka konprann, m di kèt, m pa konprann. Sa vle di ke misye se yon nèg, sa m te konn avan, se yon nèg ki sipoze alèz avèk tout mizisyen. Men misye parèt, pou m te ka di w ke misye pran pòz, sa vle di, gen de konpòtman ke m te kòmanse ap santi ki m pa t konn avan. Ok? Sa se klè, sa se jis ka pran yon premye egzanp, men pou m montre w ke, an gwo, pou m te ka di ke, bon, m ka temwanye tou, petèt, m gen yon pwomotè ki Nouyòk, ki konn mwen, pwomotè a te konnen nou trè lontan depi nan epòk Djakout Mizik. Pwomotè a di m sa, li vin relate m sa, li di m kèt, pi dwòl te konnen pa misye ki la. M just santi ke, m santi ke sa misye santi a, ke se yon lòt konpòtman. Pwomotè k ap deal avèk nou lontan, ki konn Pedro trè byen, ki konnen w trè byen tou. Egzakteman. Waw, waw, waw. Ok, so ban m mande w, paske nou pa ka ede, ok, èske se posib tou ke mizisyen yo, sa k kite yo, yo dezòd? Èske se posib ke yo dezòd, yo pa vle swiv e biznis, yo pa respekte biznis lan, so yo deside yo vle fè sa yo vle fè, yo pa ka aksepte Pedro kòm yon bòs? Si se misye k ap peye yo, èske So, fò m ka di w ke Djapot te vin gon chans, dènye mizisyen ki te vin stab avèk Djapot sa yo, se de nèg ki fè anpil sakrifis pou djaz la. Se de nèg ki te, pa egzanp, si m ap pran El Primo, si m ap pran Lolo, se de nèg ki gen 3 zan ansanm avè nou. Se de nèg ki te envesti tèt yo nan pwojè a. Donk, te envesti tèt yo nan pwojè a, se de nèg ki sakrifye tan yo, sakrifye tan fanmi yo, travay yo, tou sa pou te sòti a Djapot de kote l te ye an pou rive la. Se de nèg ki bay anpil, sa di, se pa de nèg pou m te ka di w, pou m te ka di w, di ke ki toujou nan pale anpil, pou ap rele yo pou djaz oubyen pou, non. Sa yo te ouvè pou djaz la, nèg yo te disponib pou djaz la. Jan m di w la, se yon sèl bagay nèg yo te toujou ap di ke yo gen malèz, se malèz rapwòch de konpòtman, a di ke de kominikasyon avèk Pedro, rapwochman, se sa nèg yo vin gen kòm malèz. Ou konprann? A di ke nèg yo la ap gen pwòp, misye pa, nèg yo di ke misye santi l mal alèz. Pou sa, paske, yo, a di ke, e, o debi l pa t konsa. A di ke, jan m di an, se pa rapò avèk petèt siksè k ap bay, misye la pa kontwole sa, epi, oubyen misye, e se, si misye te fè sa, ke yo pa t relate l sa, m te ka konprann. Misye pa konn sa l ap fè a, men se bagay ke yo repwoche misye a plizyè repriz sou sa. Ke yo pale, di misye sa, yo di sa, men misye pa chanje, misye pa tande. Avèk nou, Maestro Jolicoeur du groupe Japot sur Konpa Magazine. Maestro Jolicoeur, èske ou menm ak Pedro Fò, si m ap mande w, èske nou zanmi kounye an la? Èske nou zanmi? Paske li gen dwa se biznis ke nou t ap jere. Èske nou zanmi? E, kòm m te ka di sa, pèsonèlman, tankou mwen ak misye, nou pa janm, kòm m ta di, gon pwoblèm pèsonèl antre nou. E, se kesyon biznis lan, wi, a maintes reprises ke m toujou nan yon dezakò ak misye, paske gen de prensip, gen de bagay ke mwen menm, tankou mwen vle etabli, ke mwen ak misye, ke nou pa antann nou sou yo, oubyen misye pa antann nou sou li, sa vle di ki koz ke jounen jodi a m ka di w ke definitivman, bon, pou m pa di mo jamè a, men tankou la, li klè ke o pwen de vi tankou kolaborasyon nou avèk Djapot, se ke la nou kòmanse ap di, nou kòmanse ap pran yon desizyon, yon desizyon de, ke pou le moman la, mwen la poko di dènye mo a, men nou rete pou nou diskite de separasyon de Djapot. Se de sa n ap pale. Ok, alò, men kanmenm, sa vle di ke nou pa zanmi. Se just business li ye pou le moman. E, non, se sa, jan m ta di la, se ke se biznis lan, se nan biznis lan nou gen pwoblèm nan, nan pati biznis lan nou gen pwoblèm. Sa m pou m bese pi klè, nan pati biznis lan nou gen pwoblèm. lòt relasyon tankou de zanmi, tankou, bon, tankou nou, jan misye, dènye fwa nou ap pale a, nou pa gen pwoblèm pèsonèl de bagay, men kounye a o sen de vi biznis la, sa di ke la gon pwoblèm, la m pa dakò, gen de bagay m pa dakò. Sa di ke nou gon pwoblèm la, nou pa zanmi o pwen de vi, nan moman la nou pa zanmi nan biznis la. E, men tankou, pou mwen menm, m pa konnen m gen anyen pèsonèl de Pedro oubyen de anvi de Pedro. Bon, jan misye repete l tou, li pa gen anyen pèsonèl pou l anvi de mwen, men sou plan biznis la, se ke, e sanble ke nou, si bagay la pa ka rezoud, ke nou kanpe sou sa. Maestro Jolicoeur, e w ap gade fanatik djapot yo nan zye la. Yo vin kòmsi renmen djaz la. Yo di, a, n ap fè wout la avèk djaz la. Yo renmen vibe djaz la. Yo renmen plak ke djaz la mete deyò a. Yo renmen jan djaz la ap jwe live. Kounye a la w ap gade yo nan zye. Èske w ka ba yo garanti ke ou menm a Pedro Force ka jere pwoblèm sa a ki nan mitan djaz la? Bon, e mwen, premye garanti m ka bay pou mwen menm, ke m se yon moun ki gen ase matirite e pou m pran responsabilite m fas avèk yon devwa oubyen yon bagay ki gen rapò avèk pou fanatik yo, pou djaz lan, pou m kenbe stabilite djaz la. Dayè, se youn nan premye chosyon ke m te toujou genyen. Si djaz la gen 3 zan jodi a, m se premye moun ki kontribye anpil pou djaz la gen 3 zan sa. E, men, mwen pa ka pran garanti, m pa ka ba ou garanti pou de kote pou Pedro, paske mwen fè 3 zan ap eseye ramne misye sou yon teren dantant, men sou yon teren de la rezon, ke misye pa deside chanje. Misye deside, tankou m te ka di w, e fòk pèsiste, pèfeksyone nan jan l ap fè la jiskaske l akouche a pwoblèm sa k la. Misye deside, pou mwen menm, m ka di si m fè 3 zan m wè misye pa chanje, m pa konn ki, m pa ka bay garanti sou sa ke si misye pa chanje, ke nou pa jwenn yon antant sou sa. Waw! Avèk nou Maestro Jolicoeur du groupe Djapot sur Konpa Magazine e Jolicoeur, èske pou ou menm ou panse ke Pedro, sa l te di w la, sa Pedro te di w la apwopo de li ta prefere ke, bon se sa w di m ke li di, ke li ta prefere ke nou fè wout separe. Èske w panse ke se petèt sou emosyon li ba w pawòl sa a oubyen w panse ke li min biznis lè l di w sa? Bon, se sa m te eseye tcheke sou misye. M te di, si misye min biznis, m te voye rezime a ba li, m te di misye pou l siyen l. M te di misye pou l siyen l, jiska prezan m t ap tann siyati de sa l te di a. M pa di m te bezwen, m di misye m bezwen konnen si l min de sa l di a pou n konnen kisa n ap deside, kisa n ap fè, kisa n ap fè. Sa di ke an jeneral, m la jiska prezan la, e m panse ke si m ap pran yon mo, si m ap pran yon mo, e m panse ke pa gen, nou kòmanse avanse sou sa, misye min, epi mwen m ap pran dispozisyon kil fo. Bonjou. E ki pwochen gig djaz lan? Bon, e pou le moman, m te ka di w pou, si gen gig ki te sipoze gen an oktòb la, yo p ap fèt, men, paske djaz lan, pou le moman la, m panse ke li se yon, jan m di w la, li se yon mòd kriz, m pa ka, m pa an mezi ke afime ke djaz la gen kèlkeswa gig ki va fèt la. E si ou rete ou gade Maestro Jolicoeur, ou rete ou gade epi ou wè videyo ki soti kote ke ou wè Djapot al pèfòme yon gig epi ou menm ou pa la. Paske tout bagay posib, tout bagay sou tab si bagay yo pa ka rezoud. Èske ou panse ke se yon bagay ki ka fèt si ou wè Djapot al jwe epi ou pa la? Si se djapot ke mwen m ap ede w fè a, si se djapot ke mwen ap ede w fè a, ki al fè bagay la, m pral mande, m pral mande, m pral mande demann kont randi yo. Sa di ke m pral, sa di ke gen kondisyon nan bagay yo. M pa konnen ke si, m pa konn de ki djapot ke y ap pale. M di si se djapot ke mwen m ap ede w fè. Ok, la mwen menm, la m gen pou m entèveni sèlman. Ok, èske w ap sezi si ou ta wè sa kòmsi ke ok gen yon djapot, èske ou ka garanti oubyen ke Pedro p ap chache mizisyen sou bò pa l la pou l jere djaz la, djapot pa l la alò, si se konsa n vle mete l. Nou pa di ke se sa l ap fè, m just mande w èske ou t ap sezi si bagay sa fèt, paske si pa ka gen yon teren dantant ant nou 2 a, se sur ke Pedro se yon biznis li genyen tou, menm jan avè w, misye gen dwa deside l pa ka kanpe. Èske w ap sezi si w ta wè ke Pedro chache lòt mizisyen, epi l chache yon lòt maestro ki jwe kibòd la, epi l al fè gig djapot ki sipoze fèt. Son pa la. Bon, si yon djaz, si yon djaz, tankou m te ka di w, aktyèlman djapot ki gen yon albòm serye, yon djaz k ap byen jwe, tout moun renmen, epi ke akoz de yon sitiyasyon ki prezante, misye koz ke l pa ka jere, ke koz ke mizisyen yo kite, djaz la sanse kraze nan moman an, an pati. Si sa ka pwodui, m pa ka sezi pou misye al fè yon kenpòt bagay ki parèt, m te ka di w, m te ka di w ase dwòl oubyen ase, sa pa ka etone m ke misye al fè ekip dezòd sa yo. Sa pa etone m non, paske si ki bagay ki pi enpòtan nan moman an, ke yon djaz ki gen yon albòm fèt ap soti, yon djaz ki fè tout efò rive, y ap kòmanse aksepte nan yon nivo, yon djaz k ap byen jwe. Kounye sa epi rive konnya pou yon kesyon de timoun ke yon djaz kraze konsa, sa pap etone m, sa pa ka etone m ke misye fè nenpòt bagay ki mete a lankont de djapot. Waw. Ok. Èske ou pa rele misye oubyen èske ou rele Pedro? Ki dènye fwa ke ou menm a Pedro pale? Bon, dènye fwa se te, bon, m ka di dènye fwa se te a, se te, se sou, se te pa rapò avèk La Lionel ki te fè yon meeting ant nou 2 a. Ou konprann, se te pa rapò avèk La Lionel paske oparavan m te yon ti jan tankou lè bagay sa yo ke m t ap pale a misye, misye a di ke se nou te yon ti jan ke nou santi nou pa la, santi yon dispit, m te bloke misye, m pa t nan pale a misye. Se la nou nèg te vin fè entèvansyon pou nou te pale antre nou 2 a. Mwen te just, se dènye fwa nou pale, bon nou te pale wi, ase nòmalman, jan m di w la pou lè sa ke nou te deside ke sa li prefere fè. Se dènye fwa sa m pale ak misye. E depi lè sa w pa tande misye, ou pa konn kote l kanpe, Lionel pa di w sa k ap fèt. Yeah, se ke, exactement, se repons m ap tann, m ap tann repons misye, èske l min sou sa l ap fè a, epi pou m konn sa pou m fè. Bon, banm di w, e Maestro Jolicoeur, m konnen ke ou okouran de sa, paske w se yon veteran nan biznis lan, e se pa premye fwa ke w tande ke gen separasyon ki fèt nan djaz. Se sur ke ou deja wè ke si gen yon separasyon ki fèt ant ou menm avèk Pedro Force, ou deja konnen ke avantaj lan se pou Pedro ke l prale, paske se li menm ki figi djaz. M pa konn si w dakò. Se li ki figi djaz lan, e daprè sa Pedro di nou deja, se li menm ki konpoze mizik yo sou plak la. Alò, se misye ki konpoze mizik yo, se li ki chantè djaz la, figi djaz la. E m pa konnen, petèt, se sur ke Esther. Misye ap pale, wi, mwen fin pale. Wi, m pa konnen, se sur ke petèt Esther ka avèk Pedro Force tou. Èske w pa panse ke l ap yon ti jan difisil pou ou kounye an la, si vin gen yon separasyon djapòt epi w pèdi 2 figi djaz la, 2 chantè djaz? Ok. Kòm m wè kesyon an gen apeprè 2 aspè, volè, 2 volè ladan l, se ke li, premye bagay la se ke an tèm de, misye pale, misye toujou, se konsa menm misye ap pale, misye ap pale pou tèt li, misye toujou ap pale pou tèt li. Misye pa janm pale nan pi fò lè misye ap tande, misye ap tande pi fò entèvyou ke misye ap pale, misye pa janm pale pratikman de djapòt, misye toujou ap pale pou tèt li. Sa di ke lefèt ke misye ap pale pou tèt li, misye pale de sa l fè. Ou konprann? Men, kounye a, si n ap pale de ekip la, misye pa pale de djapòt oswa albòm nan, paske misye gen dwa, wi, ou ka vin a tèl mizik, ou ka gen, ou ka ekri tèl tèks, men pwodiksyon mizik yo tou, ou konprann, li pa ou menm ki fè pwodiksyon mizik yo pou kont ou. Oubyen pwodiksyon, pati pwodiksyon, se pa ou ki fè l. Ok? Sa di ke se yon albòm, m te ka di w ke chak moun, m te ka di w, ou gen travay pa w, sèt, se gen travay anpil, anpil travay pa l ki fèt, men gen anpil mizik ke se mwen pwodui yo sou albòm nan. Sa di ke, otan, an tèm de pwopriyete entèlektyèl, sa di ke misye gen dwa sou tèl mizik, gen dwa sou tèl bagay nan kesyon de djapòt. Men mentnan, pou kesyon de, m te ka di w, wi, se konsa mizik ayisyèn nan ye, se ke, dayè, se prèske se yon mache ki vrèman enfòmèl, se yon bagay ki vrèman enfòmèl, paske nou toujou ap fonksyone sou yon mòd, tankou m te ka di w ke bagay yo pa janm, tankou, chak, jisteman, se yon pwoblèm ke m gen a misye, a chak fwa ke pou met bagay, estrikti bagay yo nan pwen, ke yo tou prefere toujou fè bagay yo nan lese l mache. So, wi, se vre moun yo, se konsa y ap pran l, se ke kòm misye se figi anblematik, e ke li menm avèk Esther se figi anblematik de Djapot. Se si ka toujou gen manifeste entansyon yo pou yo kontinye fè wout yo. Sa se m pa ka ni kontre sa, oubyen m pa ka di sa, men tou senpleman, se ke m te ka di, se ki saji de, m te ka di de djapòt, de djapòt an li menm an tèm de, oubyen de sa k te fèt la. Otan de dwa ke l gen, m gen otan de dwa sa tou, epi ke petèt si yon separasyon ap fèt, chak moun ka deside fè sa yo vle a pati pa yo. Èske si gen yon kasyon, nou ta swete ke pa gen sa, men si gen yon kasyon, e èske w panse ke w ap kite misye itilize non djapòt lan, oubyen si gen yon antant ki fèt, ok, nou pa ka travay ansanm ankò, men e m ap just itilize djapòt, men se pa menm djapòt ke ou menm avè l kreye a. Èske w ap dakò a sa pou ou menm ou ap fè yon lòt bagay, ou lòt bagay, oubyen ou menm ou ta vle kenbe yon non djapòt nan djaz ke ou ta pral fè, ou pral fè a, si, mwen repete, si gen yon kasyon? Sa m te ka di w ke pou le moman, djapòt se yon ide ke o depa, ke mwen te gen ide a, avèk, apre tou nou rankontre, nou, misye te gen yon ide pou nou ta fè yon bagay ansanm. Ok, a di ke o depa, sa ke djapòt se yon bagay ke m te ka di m bay tout mwen menm, m bay tout tan m, tout sa mwen fè. Dayè, anplis de sa tou, m te ka di w, djapòt, a di konsepsyon an, se mwen ki vin avè l, e sitou pou non an, tout pwojè a, se mwen ki vin ak tout bagay la. Sa di ke mwen gen, tankou, pou le moman, m poko manifeste volonte ke pou m di m bon, pou m va di m pral lese tonbe djapòt. M di, pou le moman, m gen, m ap, mwen atache avèk djapòt, men m ap toujou, m atache avèk pwojè ke m te konnen an. Si misye deside li menm, li di l p ap kontinye, se misye k ap deside p ap kontinye avèk djapòt la li menm. Sa di se misye, sa di ke a se moman la, mwen menm m ap pran mizik il fo pou, bon, pou m kontinye, pou m avanse. Paske mizik se sa m fè, se sa m fè nan tout karyè m, se sa m ap, e m ap toujou ka jere, m ap toujou ka fè. Etan done ke Lionel L se yon moun ke Pedro Force tande, daprè sa mwen konnen, se yon moun ke misye, e bon, jan ou fè zye w lan, m pa konnen, sanble ke gon bagay ke m di ki pa sa. Paske m konnen ke. Bon, m pa konnen, paske mwen m di w bagay la, epi m wè ou bay figi a kòmsi, ah, Patrick genlè pa konn sa l ap pale a sou dosye sa. Bon, m konnen ke petèt se bagay Pedro di m ke, Pedro di m ke Lionel se yon nèg ke l respekte anpil. Èske ou panse ke petèt olye ke Pedro, pa di Pedro, olye ke Lionel rete, l ap just obsève, l kite nou tou lè de jere sitiyasyon an, li te ka frape pye l atè plis pou l eseye, pou l fòse nou eseye jwenn yon solisyon? Ok. E, sa m te ka di nan sa, se ke mwen menm, lè m eseye, kòm m te ka di w, eseye analize o fon, oubyen sa k ap pase pa rapò avèk Pedro, e m panse ke E kèlke pa, lè m al eseye o fon, sikolojikman, misye ta bezwen verifye, mande pou l fè yon tchèk kote yon sikològ. Paske, e kèlke pa, atitid sa ke misye genyen an, se ke, e, m kwè se yon maladi konsa, e se ke li plizoumwen bezwen moun ki bò kote l, ki ap fè l tande sa l vle tande a, oubyen tankou se de moun ki pou bò kote l, ki prèske pa ka repwoche l. Se prèske konsa misye santi l konfòtab. Sa di a chak fwa ke ou gon moun, li gon santi gon moun ki ka tankou challenge oubyen gon moun ki ka eseye tankou fè l wè larezon bagay, misye santi pito pou enmi avè w, misye santi pou l diskite avè w, pou goumen joujou avè w. Ou konprann? Sa di ke la, a se moman la, se ke m panse ke, egzakteman, premyèman, travay ke Lanonè te sipoze vin fè antanke manadjè nan Djapot, Lanonè vin pa ka ateri jan pou l fè antre travay manadjè an, paske, jisteman, misye antre nan, misye pran nan anvlòp sa a. Misye pran nan anvlòp ke li prefere ap di de bagay ke Pedro anvi tande, olye ke li menm li fè de bagay ki rive a Djapot, d'où ke li vin sanble ke Lanonè se manadjè Pedro e non manadjè Djapot. Waw! Ou gwo deklarasyon w fè la wi. Bon, se sa li ye. Se sa li ye. Bon, sa vle di ke ou deja konnen ke si gen yon kasyo, kote Pedro fè, se la Lionel L ap fè. Bon, mwen se sa paske jan Lionel ap fonksyone, oubyen jan Lionel te, paske se zanmi Pedro l te ye avan. Bon, mwen panse ke se sensèman, sa pa p etone m. Bon. Maestro Jolicoeur, nou pap kenbe w lontan, banm di w, si gen, e w ap pale a Pedro la, e w ap pale a zanmi w, w ap pale a frè w, w ap pale avèk yon atis ke nou te nan 2 djaz, bon, nou nan, ou pase yon djaz anvan Djapot deja, ki se Djakout Mizik, se sa? Djakout Mizik, Djakout Mizik epi Djapot, yeah. Epi Djapot. Nou fè 2 djaz. Si w ap pale avèk Pedro ke w konnen, jodi a la. E m konnen misye pral wè sa. Sa w ap di misye? Pale avè l la. Bon, m ap di misye ke, premyèman, se ke li konnen ke, antanke maestro, relasyon ke nou te gen depi nan Djakout Mizik, se yon nèg m te toujou tankou byen akeyi nan Djakout Mizik, tankou pwodui pou misye,